Sa k bay lavi, k bay lavi sou latè sans, e se lè moun nan gen Jezi. Anben, aprè lavi sou latè, gen anpil moun ki di yo wè yon kretyen tonbe, kretyen gon eprèv, kretyen an malad. A, bon kretyen an malad! Men se lavi sou latè. Bon, li kretyen fè operasyon, se lavi sou latè. Bon kretyen, li fè aksidan, se lavi sou latè. Paske mwen te defini isi a nan yon lòt fineray. Qu'est-ce que la vie? Li te defini 1, la vie est une épreuve. Depi w vin sou tè a, fòk gen pwoblèm. E nan pwoblèm nan, lanmò nan pwoblèm nan tou. Lè gen moun ki vin swiv Jezi, ki konnen lè l ap swiv Jezi, li p ap mouri. Labib pa janm bay garanti sa. Men Labib bay yon lòt garanti. Quand tu marches dans la vallée de l'ombre de la mort, sa di, je serai avec toi. E Labib bay yon garanti, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Jezi pa t janm di p ap gen dife, non. Li di, quand tu traverses le feu, sa vle di, je serai avec toi. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Le feu, la flamme ne t'embrasera pas, parce que tu m'appartiens. Donk, pou Jezi, menm lè w mouri pou Jezi. Se sa k fè ke moun ki pou Jezi bagay ekstraòdinè, lavi sou latè, li pa ba l twòp enpòtans. Gen fineray nou fè isi a, bon dènye fineray nou te fè isi a, bon, m te panse, gon moun ki vole la, m panse li te prèske touche. Te bay anlè a. Bon, finalman, m di, ma sè, bon, si w tonbe kòt ou kase, e se nan fineray w ap konprann tristès la. Tristès la di, men si w pa gon ti kontwòl tèt ou ditou, ofinal, ou gen dwa kase, kase kòt ou, paske w gen yon èt ki chè ki ale, ou kapab kriye, pa gen pwoblèm pou eksprime w. Men, ou toujou, lè w sonje, lè w gen asirans, lè w konprann ki sa lavi ye, epi w konprann ke lavi sou latè se yon pasaj oblije, lanmò li fè pati de lavi sou latè, epi w konprann ke ki kote w prale, pase etènite w. Gen moun jodi a ou wè k ap pale bèl fransè nan radyo, wi ayisyen, levanjil, moun k ap pale de levanjil, ap pale w de syèl, ap pale w de bagay. E pwoblèm, e wè li poko wè, li poko anfas lanmò. Depi w anfas lanmò, l ap reflechi kote li sou kapèl lanmò. Paske se yon reyalite li ye, lavi sur la terre est brève, e pase w ap pase, la réalité de la mort se yon reyalite pou afwonte, kèlkeswa moun k ap afwonte l, lè l rive anfas li, li panike. Men lè moun nan gen Jezi, menm si l ta panike, li pa nan yon pwoblèm twòp, paske Jezi ba nou asirans, Jezi pa konn bay manti, Jezi kenbe pawòl li. M ap ba w istwa, tande byen sa k pase. Jezi gen konbyen disip k ap swiv li? M ap wè kiyès ki sonje. Konbyen disip Jezi te genyen? 12. Men te gen anpil lòt disip tou, moun ki pran pawòl la k ap repann li. Ban m ba w yon ti istwa, tou piti. Ou wè Matye, se youn nan moun yo te pran sou yon kontwa lajan, k ap konte lajan, k ap konte kòb. Li di Matye vin swiv li. Matye dakò swiv li. Men w konnen, lè Jezi fin mouri, Matye kontinye preche levanjil. Men lè Matye rive yon kote ki rele Etyopi, l ap preche levanjil. Se yon kout lans yo fè, wi. Lans lan pran Matye, epi Matye blese. Gade, bon e levanjil li ye, l ap preche levanjil, li pran kout lans. Lè Matye pran kout lans lan, Matye mouri. Men lavi Matye, Matye pa t konprann ke se te.